pwogram Biden nan, gen prè de 75 pousan, bon m ka di 65 ou 75 pousan ki kite peyi a. Lè w fè tout jèn sa yo, paske gen anpil nan yo pa t ap kite peyi a, gen moun ki kite bon pòs yo, ou konprann, gen moun ki nan yon bon sektè k ap byen pase, ou konprann, ki gen aveni, nou fè yo kite yon peyi, al travay, al lave veso, al siye bouda moun fou, al fè yon dal shit USA. Kounya la, e pou di m konsa, kòman nou pral nou menm nèg a zam sa yo, because nou di nou fon, nou kreye yon sistèm ki rele Viv Ansanm, kote tout bandi reyini, ok, m aplodi sa jiska prezan. Men kòman nèg sa yo, paske nou byen konnen ke anpil nan nou pa edike. Anpil, bon ou fèk sot pale de edikasyon, ou se yon moun ou te byen leve, men non, bon, pou m byen pale avè w, ou pa edike. Eskize si m di w sa, men se laverite. Ou pa edike. Because m pa pral ale pou m al fè pèsonalite non, men pou m ale dwat o bi avè w. Men kòman nou menm, nèg a zam sa, anpil nan nou, talè, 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 anpil nan nou, talè, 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 anpil nan nou san sèvèl, anpil nan nou, m pa di ou menm espesyalman non, anpil nan nou san sèvèl, ki san reflechi, san reflechi, ap tiye moun, ap fè de seri de dezas. Kòman nou menm nou pral mete tèt nou ansanm sa pou nou kreye peyi sa, san lèd de moun ki entèlektyèl, ki edike, e nou pa bay chans pou rès ti rès ki rete yo edike tou? Kòman nou pral fè peyi sa la? Eksplike m. Paske mwen menm, daprè sa m ap gade an Ayiti la, Ayiti 20 tan ankò, menm moun pou kite peyi a, se pèmisyon pral kote, o lapli pèmisyon, èske m ka kite peyi a? E sa k pral genyen? Kounye a la, eksplike m kòman bagay sa pral fè fèt. Paske mwen menm m poko janm wè, jiska prezan m ap pale avè l antanke yon jèn, mwen menm m poko janm wè espwa peyi sa. Frè m, frè m wè Ayiti, wè Ayiti, lan 6 mwa, anvan pou pran 6 mwa pou rive lan 1 an, wè Ayiti ou bezwen an, nou ka genyen l. Tande frè m. A mankan ke nou bezwen, nou bezwen yon lidè ki responsab, ki konnen l la pou pèp. Depi nou jwenn, depi nou gen tip de moun sa, kounya nou, wè kounya Ayiti sove. Tande frè m, nou pa gen, nou pa gen moun. Talè, m ka fè yon ti pale mwen menm. Talè, talè, kaporal, kaporal, talè, talè, kaporal, ban m di yon bagay, ban m di yon bagay, kaporal. Talè, kaporal, ou wè mwen menm, m se yon nèg mwen viktim nan men w. Pandansetan, sa pa ban m pwoblèm, paske pou jan m ap redi New York, m se nèg Kafou, pitit Kafou, natif natal. Aktyèlman la, m pa di se ou menm, petèt se pitit ou yo ki pran kay mwen ke m redi pou li an. Lamanten 52. Lamanten 52. Se nèg Krisla k ap jere la, men ou pa konn sa w ap di la. Tande, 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 men, tande, tande freo, tande freo, tande. Tande sa m ap di an byen freo. Ou konprann? Men alepòk lè Kris lan t ap fè sa, kay mwen potko pèdi. Kris potko pran l. Pran sans sa ke m ap di an. E mwen, e m manfou de sa k ap di. E m manfou de kay la ki pran tou. Mwen vivan toujou. Ok? M se yon, e mwen yo rele, bon, m pa pral, m pa pral bagay non, m pa pral di kisa pou moun, paske live la ap rekòde. Ok. M pa kyè de kay la pitit ou yo pran. Nèg Kafou natif natal. M pral ba w yon pozisyon pou lòt moun yo kapab idantifye. Ou konn kote Madan Pradèl ye nan pwent Kafou 52 a, ki anfas ti pòs la. Pou antre ant riyèl Sen Chal. Ok? Sa vle di ke m pa pral, sa vle di ke, a monchè, frè m, ban m di w yon bagay, m pa gen pwoblèm avèk sa. Paske m viktim o nivo de sistèm nan k ap dirije Ayiti an, o nivo de banditism, ok? M pa gen pwoblèm avèk sa. M leve Kafou, m fèt Kafou, m fè tout bagay Kafou. Men pi gwo regrè, bagay la fè m mal, pi gwo regrè ke m genyen, se sant spòtif de Kafou pa kite pou jenès la. Sant spòtif de Kafou. M pa jere Kafou. M pa konn anyen de Kafou menn. E jis pa anime wi menn. Se pa anime jere. Granbòs. Tande. Kaporal, ban m di w yon bagay. PDG, ban m poze misye yon grenn kesyon pou m poze. PDG, Kapwal Lapli, talè, ban m poze misye yon grenn kesyon, m ap ba w pale an aprè Maken. Kapwal Lapli, ou sot di yon bagay la, m ap tande w lontan, Kaporal. Ou di konsa ke ou panse nan 6 mwa oubyen 1 an ap gon nouvèl Ayiti. Men kounye a, ann ale lwen de la. Antre nan konsyans ou. Reflechi byen pou w wè, frè. Depi kilè w kenbe zam? Ou gen plis ke 5 an w ap domine men Ayiti. Kounye a la ou di nan 6 mwa oubyen 1 an ap gen yon nouvèl Ayiti. Ann serye menn. Mesye, ban m di nou yon grenn bagay. Pa bliye, nou pa konn vwayaje pou n al achte zam. Se pote yo pote l ba nou. Ok, nou pa konn vwayaje pou n al achte zam, se pote yo pote l ba nou. Poukisa, mesye, nèg ki ba nou zam nan, si toutfwa nou vle pèp la viv, nou vle ti malerèz yo viv jan yo te konn viv la, poukisa kounye a nou menm nou pa di kèt, mesye, bon nou vle pèp la viv, an nou vire bouch zam sa sou moun ki ba nou l lan. An nou denonse moun ki ba nou l lan pito. Imajine w mesye, n ap viv nan yon peyi kote, n ap viv nan yon peyi kote ke n ap mache mesye tonnè boule m mesye, nou fèt a lèd la, nou sot nan bouda manman nou a lèd la. Nèg a just wè w la, la di chet misye twò lèd, misye sanble a vòlè, l tire w poutèt lèd la. Èske n pa wè sa se yon dezòd mesye? Imajine w manman w ap redi pou l fè edikasyon w menn, pou l voye w lekòl, pou l fè tout sakrifis pou w, kounye a ou fin, ou fini lekòl ou, kounye a pou w ta jwenn yon ti djòb, pou wè se fizye w fizye w. Oubyen manman w fin redi pou ou, li voye w nan inivèsite, tout bagay sa yo. Lè pou w ta ede manman w, kounye a se lan bri lanmò li tande. Epi kote w al mouri sou pil fatra. Sepandan ti malerèz la gentan fè anpil bagay pou ou mesye. Mesye ann serye, si nou vle fè yon bagay nou ka fè l. Mesye, depi lè m konnen m timoun, m leve m gen lespri mesye, m poko janm tande yon pitit gran nèg mouri. M poko janm tande nou kidnape yon pitit yon boujwa. M poko janm tande yon boujwa mouri. Men mesye, si se boujwa yo ki enpeche peyi a mache, si nou gen tèt ansanm mesye, sa vle di nou gentan santi se gwoup bandi ki reyini. Poukisa mesye, nou pa met tèt nou ansanm n al chache nèg sa yo? Mesye ke tonnè boule m mesye, wè si n mache pran de twa ladan yo, nou pran manman, nou pran tout bagay. An verite peyi a ap gon chans mesye. Ti jèn pa ka fouti. Banm di w grenn bagay. Banm di w grenn bagay. W ap tande m? Eski politik e pa rapò de fòs li ye? Oh, fòs la konte tou wi. Fòs la konte tou. Non, yon kesyon m poze w, eski politik e pa rapò de fòs li ye? Fòs li ye paske gen anpil nèg ki, gen anpil nèg ki fè lago ponyèt la, li fèt pou wè l wi. Non, depi w pa gen fòs nan politik, ou p ap ka jwenn pòs frè. Ou p ap ka gen dwa de. E menm jan, tande frè. Wè jounen jodi a, premye bagay, premye etid pou fè. Kaporal. Se pa nèg Ti Lapli ki jere, ki jere APN. Se pa nèg Ti Lapli ki gen kontwòl WAF. E pa mwen ki konprann ki direktè WAF Ayiti. Se pa mwen ki gen kontwòl tout WAF Ayiti. Se pa mwen. Kaporal. Yeah, frè m. Kòman nèg ye? Ah non, e, bon, non. Kite l pale. Kite Maken pale. Poko pale, Mackenson poko pale, ou konprann? Fò fon ti relax, len apre lòt baz, ou konprann? Mwen fò m degaje. Mwen misye t ap di yon bagay ki enpòtan, nou te ka eseye fin tande l avan, sa n panse. Paske misye ap pale, li pa direktè WAF, li pa direktè APN, m panse l t ap enpòtan pou n tande sa l t ap di a. Lè sa nou te ka reprann, se enpòtan, ann kite l degaje sa l ap di a pou n konprann sa l vle di. Jounen jodi a, mwen pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, mwen se yon koupab. M asepte sa. Men mwen se yon koupab. Mete l sou mute, mezanmi. Koupab la kote l soti? Kijan l fè kreye? Se konn kijan Ti Lapli fè kenbe zam nan, poukisa l te kenbe l, kouman l fè rive lan men l, se lè w pral di ah Ti Lapli te gen rezon pou l kenbe zam nan, kouman fè zam nan vin toujou lan men l. Se sa nou bezwen konnen. Ti Lapli, depi w te gentan gen zam ilegal lan men w, nou pa bezwen konnen, paske la pa gen pòt a soti, pa gen a soti de la. Sof ke nou bezwen chans pou nou viv, pou nou fonksyone. Kite l pale non men. Kite l pale, pa dekoupe l kolòn. M panse l t ap enpòtan pou nou kite l elabore, piske live lan se li k fè l. Li enpòtan pou n tande moun sa yo tou, kite l pale. Ou konprann, gen lòt moun ki bezwen pale. Jounen jodi a frè m, ou ka konprann pwoblèm Ayiti a lan sans pa w, mwen menm m ka konprann li lan sans pa m. Mwen menm, mwen ka wè opòtinite ki gen pou Ayiti soti, ou konprann, vivan byen rapid. Mwen ka wè l, paske m ap viv la, m ap viv lan peyi a. M wè tout reyalite. M wè tout moun ki fè peyi a mal. Men domaj, rive sou moun sa e pa yon bagay ki fasil. Leta pa achte cha. Se boujwa yo k achte cha. Kounye a la e konn ki estrateji nou pral gen, nou pral met nan tèt nou jounen jodi a pou n kote kare nèg sa yo. Si e lan 1 an oubyen si e lan 2 zan. Se sa w bezwen konnen. Lè se batay w ap batay frè m. Pou reyisi, e rezilta w bay la li k konte. Pou bay rezilta, fò gen bon taktik batay. Fò gen bon plan batay. Ou ka di w nou wè la nou menm jounen jodi a, w panse nou p ap batay, e pou tou manti. Se konn estrateji a, se konn kote nèg yo chita, konn kote nèg yo fonksyone, konn ki estrateji nou ka fè, ki blòk nou ka fè, ou konprann. Jounen jodi a, se pa rete frape bal plop plop plop, fè moun kouri, moun ap pase pran bal, ou panse wi n ap batay. Non, sa pa batay. Fò w koumanse atake ènmi an nan fyèf li. Si nou pa ka, mwen m te toujou di viv ansanm, si nou pa ka fè batay sa pou n atake ènmi an lan fyèf li, si nou poko gen fòs, ann chita nou travay ay estrateji nou, ay ide nou, on lè pou nou met tèt nou deyò, pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. Tire kout bal piti, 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 moun ap pase pran bal oubyen sa ap pase viktim non sa pa gen, nou pa gen la jounen jodi a. Se lè pou n chita pou n ini nou, pou n dyaloge, pou n wè kòman nou ka soti tèt nou jan Ayiti ye la. Paske nenpòt ti kou lach ou fè, nèg la parèt li moute boum. E pa nou fè on kou lach sou Ariel, nou mare Ariel, sa nèg yo fè? Sa w wè nèg yo fè? Yo pa wè nèg yo vin mete nan sistèm nan k ap goumen, fè sesi, pa janm ka antann yo, vin ap vòlè pi rèd. Jounen jodi a, jounen jodi a nèg gen prezidan Jovenel ki mouri. Èske w wè yo te ba nou fòs? Ok yo ba yo fòs, konsa fòs la fè? Nèg yo pran ti gwoup moun vin jere sekirite yo, vin jere byen yo, nou di konsa yo bay fòs militè pou vin touye bandi. Touye bandi! Ou panse ou konprann lè gran nèg sa k ap vann bal, k ap vann zam, ou konprann ap dakò pou bandi mouri? Ou menm kounya si w pa gon estrateji ou menm pou w sot tèt ou nan sa w ye a, ou pral pran pòz bon moun ou, pran pòz nayif ou, kwè nèg e touye y ap touye w, lè w gade w mouri nèt. Ayiti de pou kisa nan mwen e bat pou pa mouri tande frè. Bon may ki pou ki pou ret tèt ou, paske nèg yo mechan anpil. Nèg yo kriminèl yo ye. Kaporal. PDG, PDG, Kaporal. Mwen fwa ale. PDG, mwen fwa ale. Ok. Ok. PDG, mwen fwa ale. E Kapo mwen salye w, e mwen se yon jèn gason, mwen se yon ayisyen. E mwen pa lan peyi a, men mwen aktif lan peyi a. Monchè, e mwen menm, mwen gen konesans depi an 2004, e pou m te sa k rele rat pa kaka, lè te rat pa kaka, mwen sa m te timoun, m te viv sa. Pou rive jodi a toujou, vini sa rele gang nan peyi a. Mwen menm, e m ap sou sa jodi a ansanm avè w, mwen m pa gen pwoblèm an majè pou ka di w avè w, paske petèt ou sot pale kounye a, ou di a gwo rezon fò kenbe zam, gwo rezon ou gon fristrasyon ka menm ki fè w kenbe zam. E Kesnè, Kesnè, Kanès, mikwo la sou mute. E gon rezon fò kenbe zam. Dayè mwen, e bon, m pa konn laj ou, m pa. Ayisyen ye. Ok? Se pou sa Ayisyen ye. Donk, mwen menm, mwen menm, jodi a se yon okazyon ke pèp ayisyen jwenn. Nou wè nou plizyè nèg ki gen zam nan men, jodi a ap fè live pou pale. Malgre nèg, jounalis tradisyonèl yo di kwa ke yo pap ban nou mikwo pou nou pale. Men mwen se pi gwo erè yo fè. Men erezman nou gen rezo sosyo ki pèmèt ke jodi a nou vin pre popilasyon ka pale ansanm avèk nou. Nou pa ba yo emosyon. Mwen m gen, mwen, gang fè tout kouch peyi a mal. Men si m ka di gang yo fè tout kouch peyi a mal, menm jan tou m ap di politisyen peyi a tou fè 99 fwa plis ke mesye a zam yo, menm jan tou m ap antre mesye lapolis yo menm nan dosye a tou. Paske mwen menm, mwen gen yon emisyon mwen fè sou Facebook ki rele VPM. Nou ka al swiv li. Men tout tan mwen menm m ap pale politik sou li. Ok? Donk, jodi a ki peyi a. Mwen, mwen se yon nèg m pa ka nan ipokrizi. Ayisyen twòp ipokrizi anndan sosyete a. Jodi a, nèg yo mande fòk nou chita ansanm avèk mesye yo ki gen zam nan. Nou pa ka kanpe pou nou di m ap tiye tout mesye yo. Men se kanpe ann chita pou nou pale ansanm avèk nou. Jodi a, m byen kwè nou gen yon bagay ke nou vle. Jodi a, pèp la se ènmi nou. Pèp la gen pwoblèm ansanm avè nou paske y ap sibi, paske y ap soufri. Ou konprann? Yo kite lakay yo, y ap pran kout bouch kay moun. Se pwoblèm sa pèp la. Y ap kidnape yo, pa gen kòb, y ap pran ponya, lè yo kidnape yo pou bay. Se pwoblèm sa pèp la gen ansanm. Kanès, kite l fin elabore frè m. Apre sa w ap pran mosyon, epi ou konprann chak moun ap pran mosyon. Ya, ban mwen mosyon. Jodi a pèp la pran pran yo soufri twòp. Yo vin soufri, yo la yo, nou menm ki gen zam nan nou vin hèn pou yo. Nou vin pwoblèm pou yo. Kounye a jodi a, nou, nèg yo fè ti pil yo, yo fè ti poul yo, yo pran pouvwa yo separe jan yo vle. M konnen la gen fristrasyon, mwen menm gen fristrasyon. Pèp la li menm, pa gen moun pou pale pou li. La sa l jwenn li pran l jodi a, paske yo soufri twòp. Sa yo jwenn oblije pran l. Yo oblije pran l paske yo pa gen pèsòn moun ki te ka met Ariel deyò. Li moute gaz, li moute tout sa. Malgre pou met minis, wè se goumen y ap goumen pou pòs, y ap goumen pou tout bagay, yo pa wè pwoblèm ke peyi a gen la aktyèlman. S on pwoblèm se kisa l ye? Gen pwoblèm ensekirite an premye pou pèmèt tout pòs elektoral yo fèt. Gen de zòn nan peyi a ki pa gen gang, men eleksyon majistra te kapab fèt nan peyi a pou zòn sa yo. Pou y al menm tann 2026 pou yo fèt. M ka eseye konprann. Jodi a, mesye a zam yo di sa yo vle. Yo dakò pou yo dyaloge. Yo dakò pou yo remèt zam nan. Men yo di, men sa ke yo vle. Donk, gen anpil nèg k ap vann zam, nèg k ap vann katouch yo, nèg ki nan kodi.